Gen yon gwo diferans ant jwi lavi e gaspiye avni. Anpil jèn pa kapab fè diferans sa. Yo konfonn gaspiye avni yo se tankou se jwi y ap jwi lavi yo. Poutan, se la deriv la kòmanse. Se la avni yo pral pase mal. Se la demen si Dye ve, pral gen gwo konsekans. Ban m esplike w aprè m ap bwè kafe a, m ap tann pen an. Lè ke w se jèn, anpil fwa, ou konn gen tandans panse ke lè ke m ap jwi lavi m, se lè ke m pa bay vi a regle anyen pou mwen. Fè vi m nan vagabonaj, al nan tout pwogram depanse lajan. Mwen gen 3000 dola la, mwen jwenn yon tenis 2500, m mete l ladan l. Tout ti kòb mwen genyen, se pou bwè, bwè tafya ak zanmi. Antanke jèn fi, gade, se nan tout se magre m lage kò m. Mwen entèl ap met lis la, li gen kòb pou li menm. Malgre ti sa m gen nan men m nan sèl lis la m ka achte avèk li mete l, mwen mete l ladan l paske fòk mwen jwi lavi m. Fòk mwen tout jounen m ap fè shopping, fòk mwen tout jounen m ap kwafe, fòk tout jounen mwen gade, mwen pa gen yon vi stab, mwen pa nan fè relasyon serye, mwen pa nan tout bagay sa yo, paske fòk mwen jwi lavi m, danse, ponpe. Men non, sa rele gaspiye avni an. Pou n ap reflechi, m di konbyen jèn ki nan 25 an, ki nan 20 an, k ap panse jodi an la, pou yo bay tèt yo pwoblèm pou yo ta achte yon moso tè. Jamè. Pou nou menm, se ti granmoun k achte tè. Se moun ki gen pitit k achte tè. Se yon fòm mantalite ke n genyen, m panse ke se yon pwogram ke l ye. Anpil jèn aktyèlman la, se pa jwi y ap jwi lavi yo. Se gaspiye y ap gaspiye avni yo. Èske w konnen m jwenn jèn gason k repwoche m pou fè m konnen ke mwen marye twò bonè, mwen p ap jwi lavi m? Paske marye bonè ap anpeche m gen plizyè fanm, ale nan mezon e pwostitisyon, fè yon pakèt lòt bagay, paske m gen madanm m antre legliz, se tankou mwen rate jwisans lavi. Poutan se konnen nou pa konnen. Pran avni w oserye lè w jèn, kòmanse panse ak tèt ou pou demen lè w jèn, se pi gwo desizyon w te kapab pran e se pi meyè fason w te kapab jwi lavi w. Pa bliye ke jwi lavi pa pou yon ti tan. Jodi a w se jèn, ou gen fòs. Jodi a w se jèn, ou gen yon pakèt bagay ke w gen posiblite ansanm avèk yo. Men gon demen k ap vini. Gon demen se lè sa w pral bezwen plis stabilite nan vi w. Pa panse se nan granmoun ou w ap mwens bezwen liks lan. W ap mwens bezwen e kè kontan, men non. Se nan granmoun ou w ap plis bezwen bagay sa yo, paske ou pral gon kote w ap rive fòs ou p ap menm jan ankò. Se nan granmoun ou ou pral oblije bezwen chita, pran tan pou tèt ou. Wi, depi lè w jèn, li pa pwoblèm. Men si se nan jenès ou, ou gen chans, ou gen posibilite pou fè plis sakrifis, pou bay plis ou menm, pou plis detèmine fè l. Paske si w pa rann kont de sa, se gaspiye w ap gaspiye avni w, se pa jwe w ap jwe lavi w. Ou se jèn fi, ou konn panse ke antre anndan yon relasyon serye ladan li, se yon pwoblèm paske w pa p jwi lavi w. Pafwa ou konn menm kraze yon relasyon paske ou twouve nèg sa twò serye pou ou. Men èske ou konnen gen moun ki kraze relasyon pou twòp seryezite? Misye vin pou bon. Misye ap di m konsa ke pa sesi, pa sela, paske lè m se jèn fi m kay tout zanmi sa yo, tout pwogram yo envite mwen la, kòb mwen, se pou sesi, se pou zong, se pou tèl bagay. Sa yo n pa di ke w pa fè l, pa. Men souvan, sa k ap antre nan men nou pa menm ka reponn ak depans ke n ap fè. N ale odela de.